travay oubyen nan vi kotidyèn nou, nou souvan gen enpresyon ke tout sa nou gen pou n fè enpòtan ak ijan. Men, èske tout tach sa yo vrèman an priyorite? Li enpòtan pou konn chwazi pami ansanm aktivite ke ou dwe reyalize. Sa ou dwe reyalize dan limedya, sa ou dwe reyalize aprè oubyen pita, e sa ou dwe delege oubyen abandone. Chwa sa a enplike pou ou defini ansanm sa ki priyorite yo. Ou menm k ap gade videyo sa, pa ale. Ansanm nou pral dekouvri kèk zouti ak estrateji k ap ede ou mye planifye aktivite nou gras ak definisyon estratejik de priyorite nou. Premyèman, diferansye de dimansyon kle pou defini priyorite yo. Definisyon priyorite yo enplike diferansye degre ak enpòtans, ijans tach ou gen pou reyalize yo. Lè nou pa defini ni priyorite yo, ni tan ke nou dwe konsakre a yo menm, se evènman yo ki finalman fè chwa sa nan plas nou. Se evènman yo ki finalman deside pou nou, e nou menm, nou pèdi kontwòl. ACET se Analyse critique de son emploi du temps. Ou dwe sonje pou defini priyorite w yo ak tan w ap dedye a yo chak la. Chwazi ant tach ki enpòtan ak tach ki ijan. Raple w ke w dwe atribiye priyorite w yo an fonksyon de sa ki enpòtan e non an fonksyon de sa ki ijan. Li enpòtan pou n pase de gestion du temps a yon leadership du temps. Sa vle di chanje fason ke nou wè bagay yo epi kreye rezilta an tèm de kalite de vi. Men planifikasyon se youn nan kle yo. Twazyèmman, planifye aktivite w yo an fonksyon de priyorite w yo. Toujou sonje li enpòtan pou planifye aktivite w yo an fonksyon de priyorite w yo. Lè w fè sa, kisa li pèmèt ou fè? Lè w fè sa, li pèmèt ou ganye du tan, genyen yon vizyon pi klè, genyen yon vizyon global de sa ki dwe fèt ak kòman li dwe fèt. Pou fini, nou te diferansye de dimansyon kle pou defini priyorite yo, ki se enpòtans ak ijans. Kòman nou ka defini priyorite yo an fonksyon de teknik ACET a? Nou te wè kijan nou kapab planifye aktivite yo sou baz priyorite yo. Sosyete an Limyè, on se dit à la.